N ap mande. Ann fon gwo, gwo kokenn chenn gang yo, nou met tèt nou ansanm ansanm avèk pèp la. Si se leta ki pwoblèm nan, kenn mache atake yo. Men silvouplè, pèp la se pa li pou n atake paske pèp la fèb. Pèp la pa ka goumen avè nou paske l pa ame. Reyalite a Jojo, reyalite a, ou jwenn yon son k ap vin nan zòrèy ou de sa k ap pase Ayiti. Konsa fanmi w ka rele w tou, li di w kòman l an difikilte Ayiti. Men vrèman resous pwoblèm nan, gen moun ki wè l. Men e pa tout moun ki wè l k ap pale de li. Paske yo anndan sistèm nan tou. Nèg yo mete yon estrateji kanpe, jan yo mete estrateji a kanpe a l ap difisil pou wè. Ou wè, nèg yo te, nou t ap goumen antre nou. E pa vre? Lè n ap goumen antre nou, moun Tibwa pa ka pase Gran Ravin. Moun Gran Ravin pa ka pase Tibwa. Lè sa a, e pa moun k ap mouri? Egzakteman. Jounen jodi a, si kounye a, jounen jodi a, mwen menm tout, w ap wè tout videyo m, tout odyo m toujou konn lage, m toujou ap mande lapè, lapè, lapè. Paske, lè jounen jodi a, lè w gen yon ti jèn bò kote w, li konn ap bay blag avè w, li konn ap tchip avè w, yon ti ransè, w pran yon tchip, pa tout moun gen yon bagay lakay li pou distraksyon. Menm jan gen moun ki gen, menm jan gen moun ki gen sèvo nan peyi a, li ap pale, menm jan w ap wè konn tande moun k ap fè de kòmantè, sesi, e de peyi w ap pale, lè pa de konesans w ap pale. Jounen jodi a se edikasyon te fè pou nou, yo, lè nou rive, lè nou rive lòt peyi yo, nou pa ta retounen lekòl a zewo ankò. Nou t ap kontinye sou sa nou te fè Ayiti. Jounen jodi a nou. Bon, wi, yo redui nou kòmsi nou pa anyen. Nou pa anyen. Nou pa anyen. Tout sa nou fè, yo mete mezi sou teritwa pa nou an. Men imedyatman nou travèse yon lòt kote, li pa itil nou anyen. So, ou di konsa, ou te wè yon ti bout videyo kote mwen te pale. Kijan sa rive sou ou? Pale avè m. Mwen menm, sa rive sou mwen antanke Ayisyèn, mwen kòmsi ki vle panse pou, k ap panse pou Ayiti. Si tout fwa ou ta kòmsi mete l kòmsi anndan yon sistèm peyi ap fèt, li se yon moun kòmsi se anndan leta ki te ka itil pèp ayisyen. Paske dyalòg li yo, sa k nan tèt li yo, li se yon moun kòmsi ki vin ap panse de Ayiti, li pa panse de sa l te aprann lekòl. L ap panse de jan li wè peyi ap viv, li menm li ta renmen viv tou. Egzat. Men jounen jodi a, Sa w ap di yo, si nou te gen yon senatè ki di yo t al lekòl, yo aprann tout inivèsite, tout sa pou yo t aprann. Eskize wi, lekòl, lekòl, lè nèg ap di yo, m konn yon moun moute rezo a ap di konsa, ou pa konn pale, ou pa sesi, ou pa se lòt bò, ou pa t al lekòl, sesi, ou pa konn li, non, e pa vre. Lè fini tou nan sosyete w ap jwenn tout kouch. Menm nan peyi ki pi grand pwisans nan mond lan wap jwenn sa. Mwen menm gen pakèt moun lè w monte nan live la la, mwen menm m pran anfèt mwen menm mwen pran yon gwo risk paske ou pral wè lè yo koupe l yo pral di map fè live ansanm avèk gang, map fè live avèk sesi, map fè live ansanm avèk sa. Mwen menm m pa ka pè w ok. Mwen menm ou son ayisyen. Se vre ou gen dwa gen yon lòt konsepsyon nou pa leve menm kote. Ou gen dwa gen yon fason paw nan stil paw. Men si se pou Ayiti, mwen prè pou m pale ansanm avèk lisifè. Moun kap di kè map kase yo, m pa ka pè l. Li son ayisyen menm jan ansanm avè m. Lè fini tou, m pa vin la pou map di, fò yo touye l, fò yo di, fò yo dat. Se pa sa ki lesansyèl la. Vyolans nan pa. Vyolans nan se pa li menm. Konbyen, depi dat nap fè vyolans, nap boule makèt, nap boule moun, nap fè tout aksyon sa yo. Yo pa fucking itil nou anyen. Jounen jodi a nou rive nan limit, yo fè nou pè moun ki viktim yo, Ti Lapli son viktim menm jan m son viktim. Paske jounen jodi a m fini lekòl. M fini lekòl, m aprann bagay pwofesyonèl, men m gen dwa pat rive gen chans, paran m pat gen ase mwayen pou l mete m nan gwo inivèsite. Men jounen jodi a m vin fucking nan prizon Repiblik Dominikèn tankou m tiye moun, m pa tiye moun. Jounen jodi a se a gang yo pou n kòmanse pale pou nou tout met tèt nou ansanm pou nou fucking gon lòt peyi menn. Se pa blan k pral vin fon bagay pou nou. Mwen menm ou konnen sa m ap mande kòm ou di mesaj la rive nan zòrèy ou, m p ap kenbe w twòp. M ap mande w pou pale ansanm avèk tout lòt yo ankò paske m kwè nou tout se alye, nou se viv ansanm. N ap, men sa n ap fè. Anfèt, mwen bay ide a, li pa oblije 100 pou 100 sa m di a. Men antanke Ayisyen, ou te ka papa m, ou te ka frè m, ou te ka nenpòt sa w ye pou mwen an. Se pou nou fè yon gwo lis pou nou mande Leta sa nou vle. Paske nou, yo pa ka di nou depoze zam san ke yo pa di nou kisa nou pral travay pou nou remete nan pòch nou. Paske kenbe zam nan pa ka di nou si se yon metye, si e metye nou li ye, si l pa metye nou talè wi. Paske si w depoze zam nan fò w konnen w pral travay pou bon salè. Ban m yon ti moso, ban m yon ti moso pou depoze zam nan. Se pa depoze kòmsi, nèg yo pa bezwen, nèg yo pa bezwen nou depoze zam, fò m di w sa byen, nèg yo pa bezwen pou nou depoze, pou nou depoze zam. Paske nèg yo gentan gon mache yo gentan pwodui anndan sistèm nan ki tèlman gentan vin pisan, se yo e plis se yo ki vin gen kontwòl sistèm nan, sa vin rann nèg yo fòk yo vann bal, fòk yo vann zam, nèg yo chache kreye konfli. Se pa pou san rezon. Lè w wè kòmsi yo di w moun sot nan geto, yo pran l yo fiziye l. Ki, poukisa yon lapolis ka sot yon moun sot nan yon geto, li pa gen zam nan men l, dèske l ap viv nan geto, l mouri pou sa? Pou ki rezon? Sa pa sipoze fèt. Epi tou, yon moun ki pale ansanm avèk yon moun swadizan ki gang, pa ta sipoze gen yon jijman kont li pou yo di y ap tiye l, y ap dis, y ap dat. Pa ta sipoze gen sa. Ki wòl leta jwe nan sa lap li li kòmsi li pwograme kòmsi sosyete a pou aji yo? Ki wòl leta? Leta pa jwe ankenn wòl. Ok, mwen menm m konnen leta enkonpetans. Men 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 kisa mwen menm mwen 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 tap wè ki tap bon. Antanke bandi, nou menm paske kanmenm pèp la ap soufri. Pèp la pè nou. Mwen m pap baw manti si m wè w map gade w fas a fas la, map pè w. M ap pè paske m ap di, èske l p ap fè m mal, èske l p ap tiye m, èske l p ap fè m sa. Men an bon reyalite l pa ta sipoze sa. Paske pèp la se pa, pèp la pa, pèp la pa ame. Pèp la lè w pran pèp la w tire sou li, ou tire sou yon pitit yon malere menm jan ansanm avè w nan mas la, li pa bon. Ou konnen ki sa k bon? Se pwopoze leta, m pa gen pwoblèm, tout peyi gen bandi, Kolonbi, Brezil, Meksiken, Meksik, tout peyi sa yo gen bandi. Men yo pa goumen kont sa k pi fèb yo. Èske w konprann? Yo goumen kont sa ki fò yo. Mwen menm m pa gen pwoblèm non pou n goumen a leta. Paske si leta vini, si pa egzanp moun nan vini l ale pou senatè, l ale pou depite, li pa ka onore kontra l pou l di, m ale pou senatè, men sa m pou m fè, men tèl vil m ap devlope, men tèl sa m ap fè. Imedyatman l pa ka fè l, nou mèt fiziye l sou plas piblik wi mwen menm. Se leta pou n goumen, men se pa pèp la. Paske pèp la fèb. Pèp la fèb pa rapò avèk nou menm, paske pèp la pa ame. Men kounye a la, n ap fè yon match ansanm avèk leta. N ap fè yon gran konferans de près, se pa bagay ti bagay jwèt n ap fè non. Paske fò nou adrese l menm jan lè nou pral bloke tèl zòn, nou di nou bloke tèl zòn nou pran l an otaj lan. Menm jan lè nou pral kòmsi nenpòt sa nou pral fè a nou met tèt ansanm nou fè l la. Si s on viv ansanm vre pou nou pa montre viv ansanm nan fake. Sispann tiye polisye, sispann tiye pèp la ki nan mas la, kòmanse atake gwo palto yo paske se Ayiti yo rete. Nou konn kay yo, nou gen kontwòl yo. Se yo pou n atake, paske se devwa yo, yo ale senatè, depite pou yo ban nou sa yo bezwen. Ou bezwen lekòl, ou bezwen lopital, ou bezwen limyè, ou bezwen viv byen. Se pa yon sèl ti bòk pou gen kouran nan Ayiti, fò tout Ayiti a gen kouran. Se sa n bezwen. Si leta pa ka ban nou l, ou menm antanke kaporal lapli, m pa konnen, Ou depoze zam ou. Si se kaporal ou ta renmen yo, ke yo pran yo mete w nan lame pou kaporal. Chouchou, m ka pran yon ti moso silvouplè? Wi ou mèt pale. Ou mèt pale. Manman, sistèm sa ou wè la, se yon sistèm ki frajil anpil wi. Ou wè la, se pa pou di tòm kòmsi yon ta de jèn ayisyen pran tèlman pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Se moun, se dwogè yo prepare sou rezo a. Yo pran ki anndan sistèm nan, se li k pral gen pwoblèm ansanm avè w. Se jounalis ki pou sistèm nan, se li k pral gen pwoblèm ansanm avè w. Se pitit sistèm nan k pral gen pwoblèm ansanm avè w. Se moun sa k pral gen pwoblèm ansanm avè w. Men jounen jodi a, gen dè e dè milya moun ki renmen jan w ap pale a. Men, ou wè pou ti gwoup moun sa yo, wi aswè la te sipoze mouri. Moun tankouw pa ta ka si pale, pa ta sipoze pale de Ayiti. Men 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 banm di w ti bagay kaporal lapli. Libète ou lanmò. Lanmò pa ka fè m pè. Ou konn sa k fè lanmò pa ka fè m pè? Kote m ap viv la la s on prizon l ye. Jan Ayiti ye la s on lanfè l ye deja. Libète ou lanmò. Si jodi a m pa di l m pè pale lefèke m pè mouri. Kite mele m mouri, omwen m mouri verite a ap pale, 10 mouri ankò, nan 20 tan ankò l ap chanje. M pa gen pwoblèm mouri se libète ou lanmò l ye. Paske nou rive nan yon limit nou pa kapab. Gade kijan dominiken ap imilye nou. Eske se nou k ta vle? Non, nou pa gen volonte an. Nou jis vin fè l paske nou pè mouri, m pè fini sou pil fatra, m pè de seri de bagay. Men m rive nan yon limit ankò. Si se jan m ap viv la, si e jan ti fanmi m yo ap viv Ayiti la, M prefere mouri paske sa son tòti li ye, sa son soufrans li ye ok. Li pa ka fèt konsa. Si m pa pale, m pè pale pou m pa mouri. On lòt pè pale pou l pa mouri. Nou p ap janm soti ladan. Mwen menm sa m ap mande, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. Ok, nou gen pakèt moun ki mouri. Ok. Men pou le moman kounya la kisa n vle? Nou pa bezwen se tann blan ki pou vin ini nou, se blan ki pou vin mete ban nou gawòt. Gade enpe Kenya yo mete. Yo nik soti nan lari a yo pran sant on ti gaz, yo ret anndan yo pa janm soti ankò. Y ap manje jèbè, limyè sou 24 sou 24. Moun yo menm ap kouri pou imigrasyon. Li pa fè sans. Ou konprann? Mwen menm m pa politisyen. Men m s on jèn ki fistre k ap de, k ap, k ap, k ap mete fistrasyon m deyò. Paske m p ap viv byen. M anvi al nan peyi m pou m konstwi, pou m viv byen, pou m desann sou Dèlma alèz. Se sa m vle. Pou m pase Petyonvil, Matisan alèz. Se sa nou vle. Ok? Si m pa di l paske m pè pou yo pa tiye m, kiyès k ap di l? Ban m di w. Wè, ou di w pa politisyen? Ou di w pa politisyen? Non. Non. Wè sa k nan, wè sa k, sa w ap aprann antanke jeni, sa w ap di yo, yon politisyen pa aprann. Wè si yo te aprann sa yo, m panse n t ap gen yon peyi. Jounen jodi a nèg yo vwayaje, yo wè kòman peyi fèt. Yo wè kòman moun ap viv. Poukisa nèg yo pa ta, jounen jodi a pa ta ka, yo pa ta ka chwazi yo di y ap fè yon ti konkou a yon ti peyi tou? Pou yo fè peyi yo bèl. Lè yo konn sa y ap fè nou an byen. Sa vle di ke jounen jodi a menm si nèg la te pou pran kòb peyi a, l al achte yon kay pou 30 mil, l al achte yon kay pou 30 mil. Konbyen yo konn di 30 an? 30 an. Kay pa pou li. Se bon lajan nou pèdi? M konprann sa. Men ok. Men enben se sa m di wi. Si se nèg sa yo n ap di a vre swadizan ki pwoblèm nan, paske m pa pral ba w manti. Pwoblèm nan se pa sèlman politisyen yo. Pwoblèm nan kòmanse depi nan pèp la rive sou politisyen yo. Paske politisyen an kiyès li ye? Li se yon ayisyen, li se mwen menm. Souvan moun yo souvan di, oh, ameriken k ap dis, ameriken k ap sik, ameriken k ap sa. Si w pa ouvè pye w, yo p ap antre. Nou ouvè ba yo, yo antre. Pwoblèm nan se konsyans nan pou n pran. Si nou konn vrèman sous pwoblèm nan, atake l. Men pa atake mas la tanpri paske nou pa kapab ankò. Nou pa kapab, nou pa kapab. E men menm m kontan fè ti live sa ansanm. Kontan pale avè w e ou di mesaj la rive sou e m ap still kontinye kriye paske nou bezwen, nou bezwen rantre lakay nou. Nou pa bezwen yon Ayiti pafè. Nou pa bezwen yon Ayiti paradi paske pa gen paradi sou tè. Pa gen anyen ki pafè. Men omwen, Ayiti nou te gen nan yon tan nou ka soti la san kè sote a, se li menm nou bezwen. Nou ka toujou gang. Tout peyi gen gang. Men, pa atake pèp la. Atake leta. Wi, atake moun senatè, depite yo ye yo pou n atake. Paske se yo menm ki gen kontwòl la. Pouvwa jidisyè, egzekitif, lejislatif, se nou yo pou n atake. Men lè w atake pèp la k pa gen defans, lè w rantre nan zòn ou mete zòn nan an otaj, ou mete lòt nan, anfèt lè m di ou, m pa pale espesyalman dirèk a ou menm non, m pale global wi, ou konprann mwen? Pa vle, m pa vle w konprann lè m ap di ou, ou, ou aprè w ap panse se ou menm, m pale global. Non, li pa deranje m, li pa twò deranje m, li pa deranje m. Lè w rantre nan yon katye pa egzanp, And yo ame w, ou kraze katye a, tout moun leve kouri, moun sa yo ap kouri, yo pa gen kote pou y ale, yo pa gen sekou. Li fè nou mal. Ou konprann? Li fè nou tout mal. Paske se nou tout ki nan sitiyasyon. Èske la si w ta gon fyèv la, ou pa ta renmen kouri nan lopital la pou al pran swen, oubyen w rele yon enfimyè la pou vin ba w swen? Men kot l ap pase? Èske l p ap pè? Tout peyi gen gang. Mwen menm m gade fim, m gade de seri de bagay, tout peyi gen gang. Men jan n ap fè l Ayiti a, onètman li pa bon. Gen leta bebe. Tout peyi gen gang men leta. Sa vle di lè moun ap fè yon bagay, y ap jwenn Lè m ap di w tout peyi gen gang lan. Gang yo se ansanm avèk, se lè leta, gang sa yo, lè yo di leta men sa pou leta fè, men sa pou leta pa fè. Depi leta pa fè l, se atake leta l ye wi. Ou konprann mwen? Depi nou di, pa egzanp la, ban m di w yon ti bagay Ti Lapli. Si ou menm, Izo, ou menm, Babekyou, lòt gang ankò ki genyen, nou di konsa nou pral fon konferans de près, nou pral atake nou a la nasyon n ap voye yon mesaj bay ONU oubyen n ap voye yon mesaj bay pi gran yo. Men sa nou pwopoze. Nou pwopoze pou lekòl fonksyone, nou pwopoze pou yo kòmanse konstwi faktori, pou yo kòmanse konstwi de antrepriz, epi pou yo ba nou, pou yo bay mas la travay. Si nou depoze zam, èske n ap gon salè k ap antre lemwa? Si nou mande sa leta pa ka ban nou, se atake leta wi, san pitye wi. Men si nou pa mande l, nou jis di dyalòg, dyalòg, nan dyalòg la nou pa fon lis de sa nou bezwen, li p ap fè sans. Men kounye a, si nou fon bon konferans de près, nou di leta men sa nou vle, leta pa ban nou l. Oubyen nou vyole konfyans leta, leta ban nou l nou stil ap kontinye fè kidnapin tiye moun. Lè sa salè nou se lanmò. Se mete nou sou plas piblik. E egzekite nou. Ou konprann? Se on akò k pou genyen. Men voye polis al goumen avè nou, polis yo ap mouri, polis yo lè y ap mande ranfò, yo pa ka jwenn ranfò, y ap mouri anfas nou, li pa bon. E nou menm ankò, w ap gen sòlda k ap mouri, epi sòlda, sòlda lòt k ap mouri, se menm nwa, menm nen plat la, menm cheve grenn nan, menm koulè a nou ye, li fucking pa gen sans. Ke nou pran viv ansanm nan, nou fè on bagay serye, nou mande on bagay serye. Ok? Bebe. But mwen menm se sa m vle. Bebe, e pa nou k tiye polis yo. Ban m di w, se sistèm nan ki detwi polis yo. M panse mwen fè plizyè odyo sou sa. Paske lè w di on polis, menm jan w ka di manman m se on machann soup, e konsa w ka di on polisye manman l se on machann soup tou. Manman l se on machann soup tou. Jounen jodi a, yo mete nèg yo nan plas pou yo fè nou, pou yo fè yo goumen antre nou, e pandansetan, y ap, y ap founi, y ap ba nèg yo zam, y ap ba nou zam. Ok. Sa vle di ke jounen jodi a nèg yo kanpe mache, se menm nèg sa k kanpe mache yo, se yo, e pa leta, e pa leta k achte cha. Se nèg kòmsi, se nèg yo k achte cha. Enben ok mi amor, m ka konprann sa w di a. Men mi amor, ban m poze w yon kesyon. Antanke Ayisyen, m ap pale ansanm avèk Ayisyen parèy, m ap pale ansanm avèk ou. Pa bliye ke mwen menm avè w se menm nou ye. Nou menm koulè. Nou gen dwa pa menm manman, men se yon sèl san nou ye. Si blan, yon blan kanpe nan mitan nou la, y ap gade w, y ap gade m, y ap di nou de nou sanble. Èske w konprann sa m di w la? Men si blan parèt nan mitan w, li lonje yon zam ba ou, li di w tiye m. Ou konnen se nwa parèy ou m ye. M pap trayi w nou son sèl san. Afè nan ginen ti nèg te trayi nèg la son bullshit li ye. Poukisa ou pa di ok blan ou mèt banm zam nan wi lè blan vire tèt l ou gaye sèvèl blan avèl. Poukisa nou pa vire zam nan bay moun ki lonje nou l lan. Poukisa se menm nwa parèy ou a. Eseye eseye pran konsyans. Ou konprann? Lè se mwen menm ou tiye an, mwen menm ki parèy ou a, blan poukisa l gade w? Se pou psikopat l ap gade w. Èske w konprann? Se konsyans. M konprann yo pote l ba ou, men lè konsa vire l kont li. Vire l kont li. Se pa sèl li k responsab. Ou imajine w, yo pote l ba ou se vre, men e pa sèl li menm ki responsab, mi amor. Èske w panse, èske w panse daprè ou menm, daprè refleksyon w, èske w pa santi Zam sa yo vire kont vire kont sistèm nan. Enben mwen poum te wè li vire kont sistèm nan la, sistèm wap di a byen petèt gen bagay ou gen dwa konnen mwen pa konnen l, sistèm sa se pou te kòmanse gen yon mache prese ki fèt Ayiti. Jan Ayiti ap ye a la yap tiye moun pasi pala, se poun te kòmanse pèp banm di nou yon ti bagay pèp la pa rayi nou non ou konn pèp la pa rayi nou non gang yo. Pèp la rayi mechanste nap fè, mechanste kap fèt, yap tonbe pasi pala. Men si nou di nap goumen pou pèp la vre, nou vle ini nou ansanm avèk pèp la. Gang avèk pèp fon sèl. Nap venk ti grenn nou wè ki an otaj yo wi. Menm si yo ta 20 ti grenn, yo ta 50 ti grenn yo paka plis pase pèp la. Pa detwi pèp la, met ansanm avèk pèp la pou wè yon bagay. Montre vre nou a pèp la pou nou wè nou menm ansanm avèk pèp la, nou fon akolad, nou anbwase lòt, epi pou nou wè kisa nou ka fè. Pou nou wè ti grenn sa nou ki fè swadizan yo opo, wè tout valè yo genyen an, se nou k ba yo l wi. Paske nou montre yo nou anba yo, yo gen pouvwa. Se nou k bay pouvwa e nou k pou retire pouvwa nan men yo. Ou konprann? Ayiti gon mèt wi, yon lèt bagay la pap ka ret konsa non, fòk gon bèl Ayiti. Wè mwen menm map viv nan nouvo Ayiti kap gen mwen map ladann. Mwen menm m ta renmen w viv ladan. Kòm m wè non, kòm m wè non ou mete kaporal pou non, m ta renmen si, wè si se rèv kaporal ou gen, m ta renmen ni gouvènman oubyen nan nouvèl Ayiti a ke yo mete w kaporal byen pou kòmsi like, pou kòmsi jwi rèv ou. Paske si se rèv ou pou kaporal, nenpòt sa w ta renmen ye a. Men si please, m a pral kite w ale pou m ka kontinye live lan, men please ankò, m ap mande w cher mesye Ti Lapli, repanse bagay yo. Si ti bout video m nan tonbe sou ou, repanse bagay yo chouchou, repanse bagay yo mi amor, paske nou son sèl, nou son sèl frè, nou son sèl sè, repanse bagay yo. Moute la, di joure w, di se pou mouri, di se pou sesi, sa pap itil on mèd, paske vrèman se pa yon sèl ki posib. Ok, Richard, yon pawòl, an apre pou n ka kite w ale. M panse gen anpil moun k ap mande kòmsi pou Ti Lapli mouri, Ti Lapli mouri. M panse si yo bo, si yo kanpe, si yo chita bò kote yon senatè, e bèl, e bèl akolad y ap ba li, paske pi bon zanmi yo. Richard, Richard lòm bon sans n ap tande w, an aprè pou n kapab voye mesye ale paske mesye a gen dwa gen lòt aktivite fò n avanse live lan. Non, pa gen pwoblèm non, si kòmsi w ap bezwen kontinye live la, kontinye la yon lòt moun, m pa gen pwoblèm. Lapli tann mwen, Lapli tann mwen, m bezwen pale avè w, Lapli. Non, mesye Richard bezwen poze yon kesyon. M bezwen pale avè w. Lapli e nèg, lapli e nèg, e nèg ki nan nèg bò lakay mwen li, men l pap konnen moun sa non, paske m kite zòn nan lontan sa. Ou konprann? E nèg, e nèg m leve, ki leve nan zòn mwen. E m salye w frè pa m. E m salye tout zanmi ki anba live la. Ou wè m moute nan live la, m pa konn moute nan tip de live sa yo non, men mwen moute nan live la, moute poutèt mwen wè madam nan k ap k ap pote kèlke konsèy pou Ti Lapli, e m wè Ti Lapli byen poze l ap tande l. Ou wè mwen menm, m leve, m leve Mòn Janpyè. M gen tout fanmi m anlè a jiskaprezan. Tout fanmi m nan zòn nan. M kite zòn, m kite zòn nan depi, m kite zòn nan depi an 2001. Depi an 2001, ya, m kite zòn nan, m al, m al viv, m te vin kite zòn nan, m al viv nan Sanfil. Epi lè m sot nan Sanfil, kounye a m ap viv an Repiblik Dominikèn. Tout mesye sa yo mwen konnen yo byen depi nan negi. Mòn Janpyè se anlè, Gran Ravin se anba nou e la m leve. M son ansyen, m son ansyen mizisyen ki te konn ap jwe nan Sowe. Ann avanse rapid Men sa, live la paske live ok, men sa m te bezwen di a Ti Lapli. Ti Lapli, frè pa m, m konprann nan ki sitiyasyon mesye politisyen yo mete nou jodi a. M konprann nan ki sitiyasyon mesye politik yo mete nou. Mesye sektè boujwa yo, m konprann nan ki sitiyasyon yo mete nou. Yo mete nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Jodi a, mesye yo, ou wè mesye politisyen yo, w ap wè, yo tout ap klin tèt yo, y ap lave tèt yo. Kounye a la, pèp la se sèl moun l ap wè ki parèt lèd, ki parèt lèd, se nou menm ki gen zam nan men nou. Aktyèlman la, sa m ap sibi an Repiblik Dominikèn, sa lòt konpatriyòt nou ap sibi an Repiblik Dominikèn, tout moun sa yo ap met nan tèt yo, si lakay nou te gen sekirite, nou pa t ap vin pran imilyasyon nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou t ap antre lakay nou. Gen anpil moun ki ta renmen antre. Lè yo, lè yo kenbe nou an Repiblik Dominikèn, yo voye nou Ayiti, nou pa konn ki kote nou prale. Nou pa konn ki wout n ap fè. Paske nou gentan met nan tèt nou peyi a e gon ekip jèn gason yo ame yo epi mesye sa yo yo san matirite yo pa konprann yo pa konprann kòmsi m ta di w son zam yo met nan men yo pou yo fè yo detwi pwòp peyi yo. M pral moutre w ki konminezon ki konplo yo fè. Jodi a tout moun, tout ayisyen ki sou latè nèt ap sibi. Kit moun nan te Etazini, l ap sibi. Li Lafrans, l ap sibi. Li Kanada, l ap sibi. Se tout peyi nèt k ap imilye nou. Men sa yo fè. Mesye politisyen yo, yo kite moun nan entènasyonal la jwe lespri yo. Dakò, Richard, m pa entèwonp ou non, men èske ou gon kesyon oubyen èske se yon konsèy w ap pote oubyen se yon bagay w ap mande mesye Ti Lapli pou li kapab lè l jwenn ansanm avèk lòt gwoup yo. M gon bagay m pral mande, m gon bagay mwen pral mande, mwen pral mande avèk, avèk, avèk zanmi an. M gon bagay m pral mande a zanmi an men. Yo la. So, men, si son mesaj w ap pote, pote l oubyen si, si like se yon konsèy oubyen si son èd w ap mande, mande l, paske nan moman nou rive la, abse a pete nou pa kapab ankò. Se yo fè nou kwè. Ban m di nou yon lòt ti bagay. M konnen blogè yo la yo pral koupe. Yo fè nou kwè ke depi nou pale a gang yo, se gang nou ye tou. Depi se m vle retire dout sa nan tèt nou. Dayè nou ka pale nou fè fas a gang yo. Nou gen dwa si n ale avè yo, n al kontre avè yo fas a fas. Yo di nou se alye nou yo ye. Men si nou sou rezo a, gang yo ap pase, yo pa ènmi nou, nou sipoze pale ansanm avè yo. Nan sans m di yo pa ènmi nou, of course yo fè yon pakèt mal. Men se se pa pou otan si m wè Ti Lapli m pa ka di Ti Lapli hey Ti Lapli. Se ayisyèn parèy ou m ye. Kon re repanse bagay yo. Paske m kriye twòp. Ni ou menm tou ou pa alèz. Fon jan, si se ou k gen zam nan nan men w, ou gen otorite nan men w m pa genyen, fon jan pou mete m alèz. Ok m pa vle le fè ke nou pale oubyen nou mouton gang nan live nou, yo pral nou pè pou yo pa di nou oh nou se gang tou nan lwen de la ok. Ok ok konbinezon ki fèt la mwen konprann Wè li. Lapli kite m fini. M pral baw mosyon an talè. M pral baw mosyon an talè la. Bon avanse paske sou bagay peyi nap pale m pa kwè live la konprann li enterese konprann tout Richard banm di yon ti bagay lòt bagay ankò Richard pa gen anyen nan 1400 moun sa yo ki anba live la yo tout konnen kisa politisyen yo fè e map di yon ti bagay map soulinye l m vle blogè yo koupe sa se pa sèlman politisyen yo politisyen yo se yo menm ki tèt la se yo menm ki reprezantan of course nap toujou wè se yo men se yo tout pwoblèm Ayiti a konsène nou tout soti nan ti lapli rive sou mwen pran tout moun nèt se nou tout ki pou di ke nap fè dyalòg, nap pwopoze leta men sa nou vle, epi pou nou fon lòt bagay. Men e pa rezime sa politisyen fè ki pral pote yon sekou pou nou la? Paske nan moman nou rive a la, nou pa kapab ankò. Pa gen bèl diskou. Bon, nou peyi nou tout koupab. Yes, nou tout koupab, of course. Men sa m t ap di a lapli. Men sa m t ap di a. Men konplo yo fè pou yo detwi nasyon an. S on konplo melanje avèk ayisyen, avèk entènasyonal. Yo fè on konplo pou yo detwi nou. Men konbinezon yo fè a. Yo tann yon pyèj pou nou lakay nou. Yo mete zam nan men jèn gason pou yo fè nou pè lakay nou pou nou pa antre lakay nou. Dezyèmman, lè n nan lòt peyi, y ap imilye nou, y ap mete nou deyò pou yo voye nou tout al mouri. S on konplo yo fè pou yo voye nou tout al mouri pou n pèdi pou yo ka vin pran peyi a nan men nou. Men sa m ap di, nou menm antanke jèn gason ki gen zam ilegal nan men nou, jodi a pran konsyans, pran konsyans avèk tèt nou, fon chita ansanm, met tèt nou ansanm, fon chita, di mezanmi, ann bay pèp ayisyen an on konfyans, ann ba yo on konfyans pou peyi a retounen nan nòmal li. Jodi a, lè nou parèt nou wè peyi a kraze, tout kote se fatra, konsyans lan di, mesye ann pran konsyans pou n bay peyi a yon chans pou peyi a Nou gentan pran konsyans deja wi. Pi gwo bagay nou gentan fè nan kad travay nou, nou fè nou pap goumen youn antre lòt ankò. Ok, sa vle di, ok, sa vle di ou vle fè m konprann bif ki konn gen ant Gran Ravin e lòt kote yo, pa gen bagay sa yo ankò. Pa gen bagay sa yo ankò. Kisa k rete pou fèt k ap pral la? Paske ban m di w yon ti bagay. Diskou, bèl diskou, m ka di tout bèl diskou k gen an la, se pa li k enpòtan la. Nan moman la, se aksyon. Se aksyon k pou fèt e pa bèl diskou. Kisa ki rete nan moman la menm pou bagay yo kòmanse sou yon lòt wout? Chouchou, ban m di w, li te mèt te Garry Conille w konprann ki sezi kidnape peyi a, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Depi l vire sistèm yon lòt fason li vle fè peyi, m avè l. Sa vle di ke nenpòt tip de moun li te ye a m avè l. Sa vle di ke m bezwen leta la pou ki pou pèp, ki renmen pèp, ki vin fè peyi. Lè sa m konnen anndan gravin nou gen zam ki rele zam. Lè sa w konprann zam sa yo nou konnen yo ka rejwenn leta. Lè sa nou menm n ap bezwen lekòl pwofesyonèl anndan gran ravin, n ap bezwen sant de sante. Yes. N ap bezwen w konprann pou nou gen yon bèl kòmsi òfelina nan blòk la, pwojè nan blòk la, ti malèrèz yo ka jwenn eskont yo, ti pwojè ka ateri de tanzantan, se sa n ap bezwen. N ap bezwen yon leta kòmsi ki vin pou pèp. Mezanmi nou pa gen, yon leta nou gen la yo. Se leta nou gen k ap touye pèp wi. Mwen tande konsa yo fè, pran moun met nan cha, rive pi devan touye. Depi lè nou fè lapè Matisan, ou tande moun pa janm mouri Matisan. Kouman moun fè ap mouri Petyonvil? Kouman moun fè ap mouri Dèlma? Kwa gen lapolis la? Ok. Kouman fè konnen nap Ok, mwen pale non ma chérie, pale non chérie. Sa vle di, an gwo, sa m konprann nan la, Ti Lapli pa gen pwoblèm pou li depoze zam, men avèk yon kondisyon, fò leta mete lekòl pwofesyonèl, fò leta mete ofelina pou timoun ki nan lari ki san manman san papa yo, fò leta mete sant de sante, epi pou peyi a ka ale mye. Bon, se yon trè bèl inisyativ, se yon trè bèl, epi si leta la pou nou vre, si leta la an favè nou vre, ke leta kòmanse ranje pye l pou l aji. Kounye a la, ou konnen Ti Lapli, nou gen pouvwa nou ka fè l. Paske lè nou di n ap bloke yon zòn, nou bloke l. Lè n ap di nou bloke l, nou bloke l. Kounye a la, daprè tout sa w sot di yo la, kesyon m ta renmen poze avan menm m di sa m ap di a, èske tout sòlda parèy ou yo, tankou Babekyou, Izo, èske yo gen menm inisyativ ansanm avèk ou? On sèl banm di w. Nan pwojè a m ap di w ki kantite moun nou gen, w ap gentan wè antanke de nèg a zam, nou gentan fè yon gwo travay pou sosyete a, ayisyen nou an, antanke ayisyen parèy nou. Premye bagay nou fè, w ap tande, lè nou gen, ou pran depi Mèje, Mwen menm lè sa vle di mwen menm, menm si map dil la, gen moun anpil moun anba live la kap tande la, e anpil nèg ki chèf tou kap tande. Lè map pran kòmsi m pa met gresye, konprann, paske konprann m pa met gresye. Paske nan fason konprann nèg yo ap reyaji a m pa renmen l, m pa met gresye. M pran konprann yon bout nan mèje ki pat gentan pèdi, konprann, pran depi mèje pou pase maryani. Moun pap mouri la yo konprann, anba men nèg a zam, tonbe kafou, moun pap mouri la. Pou rive fontamara, moun pap mouri la. Rive matisan, moun pap mouri la. Rive dezyèm avni, moun pap mouri la. Kouman fè? Rive dèyè simityè, moun pap mouri la. E depi w rive kòmsi pou pran ri Nikola, pou pike moute kote ki gen lapolis yo, kouman moun fè ap mouri? Ok, so sa vle di gen yon gwoup ki dakò, men èske se la majorite ki dakò, minorite pa dakò? Ok, an gwo, èske plis moun ki vle pote yon inisyativ? Ok, banm di, banm di, banm di konbyen l ye, w ap konte. Ok, kòm se mwen k ok, mwen mèt di se mwen k Mèje, mwen k Maryani, mwen k Gran Ravin. Ok. M ka di l konsa. Sa ou sou kontwòl ou, moun M ka di l konsa. Pou nenpòt djas, pou nenpòt moun ki nan Sendomeng tou, ki ta voye l tounen nan peyi l, sa vle di ke depi l rive nan blòk Gran Ravin, nan blòk Ti Lapli, blòk Krisla, blòk Izo, blòk Ezekyèl, li se yon moun ki sef. Sa se premye bagay. Sa se premye bagay ki genyen. Lè w pran Maryani, Mèje, ou pran, kounye a w vin di Ti Lapli se tout ki bagay, kounye a w ap di w ap pran Krisla, ki se Kafou, Kafou Fontamara. Ou di Ti Lapli, ki se Mèje, w pran Gran Ravin, e pou rive dèyè simityè, bò lopital bò lopital jeneral. Kounye a la ou vin jwenn, sa fè konbyen m gentan bay la? M gentan bay, pou mwen menm, pou ok, m gentan bay 2 chèf. M gentan bay 2 chèf. Sa vle di chèf sa yo gen menm ide ansanm avèk ou. Wè. E Babekyou li menm, Babekyou. Nou gen Izo. Sa fè 3. Li dakò men Izo gen menm ide ansanm avè w la. Menm ide. Nou gen Babekyou. Menm ide ansanm avè w. Paske m te pase anba yon live li, swadizan m te wè li te vle pale de menm bagay sa yo. Wi. Menm ide. Sa vle di e moun sa yo. M ap ba w lis pou gentan wè kòmsi e nèg yo t pa vle peyi a chanje. Yon lis m ap ba ou. Nan moun kòmsi nou gentan fè lapè. Sa di majorite grand pisans yo gentan met tèt yo ansanm. Egzateman, egzateman. Lè w pran, ou pran Babekyou, ou pran Mikanò, ou pran nèg anba lavil ki se Lasalin. Ou pran anpil blòk nan Site Solèy la ki se Matyas. Anpil blòk nan solèy la, sèl Gabriel ki pa ladann sèlman. Kòmsi kounye a gen lapè, Gabriel sanse viv ansanm, si peyi a ap sove, l ap sove ansanm avè l. Peyi a ap koule tou, l ap koule ansanm avè l. Sa vle di pa nan goumen ankò, li sanse viv ansanm. Paske nou goumen fè lapè sa. Moun p ap mouri nan Site Solèy ankò. Sa vle di lapè Site Solèy fèt. Tande, sa fè konbe? Ou konte? Sa vle di la, majorite gang swadizan ki ap bay pwoblèm yo, mete tèt yo ansanm, yo gentan pwopoze leta men sa yo vle. Sa vle di la nou vle fè m konprann ke se gouvènman ki pa ki poko deside. Ki poko deside. Sèl gouvènman ki poko deside. Jounen jodi ou wè, se kòmsi gouvènman ta vle deside, li di ti mesye, nou vle konprann fè yon bagay pou Ayiti. Men sa nou vle, men sa nou vle. N ap di a yon sèl kondisyon. Men kòman n ap vle, men kòman n ap vle l. Paske peyi nou bezwen. E sa m te di, paske. Nou pa vin fè yon ti bagay pou Ayiti, yon ti bagay, yon ti kras bagay tou piti. Epi tou demen si yo tande bonm nan eklate boum. N ap tou mete, n ap tou mete men nan pat la. Pandan nou jwenn okazyon, n ap tou mete men nan pat la. Nou tout fè yon sèl. Epi tou, pip, nou kore moun sa a ki sou pouvwa, nou tou kore l. Pèp ayisyen nan dyaspora, tout moun ki bezwen vin nan peyi yo, vin pran ti plaj yo, vin gade peyi yo, vin fè bèl ti tòk nan peyi yo. Tout moun sa yo met tèt ansanm epi tou bèl dyalòg epi tou nou gon Ayiti. Pa egzanp, kisa w ta panse, pa egzanp, yo pran tout sòlda sa yo, pa bliye nou gentan fon bann tan nan kenbe zam, yo ta pran nou tout la, yo fon la, yo fòme yon lame ansanm avè nou pou defann peyi a. Sa w panse de sa? Ayiti sove plat, Ayiti sove nèt. Sa vle di la nou pap gen pwoblèm, nou pap gen pwoblèm si yon gouvènman monte, si yon gouvènman monte la li pran nou, li fòme yon lame avè nou, nou pa gen pwoblèm sa. Peyi a sove, pa m di w, kote m pral di w peyi a sove, peyi a tou sove. Jounen jodi a e nou t konn tout wayatè yo. E nou t konn tout estrateji politisyen. E nou t konn tout way tout moun. Tout kijan nèg ka dewoule yo pou yo fè tande sa wap di la. Ok ti lapli, m tande w, m tande w, banm fon ti reyaji ansanm avèk kèl kesyon kap, an pakèt moun kap iwonize sa kap di a la. Banm di nou yon bagay, m gen 1800 moun kap gade, m konnen demen si Dye vle nap rikòde l, nap viral, nap fè move kòmantè, nap di bon kòmantè. Live sa m fè a ka kondane m, li ka pyeje m, li ka fè tout bagay konsa l ka delivre tou. I don't care. Men banm di nou yon ti bagay. Tounen vire, yap voye cha al goumen ansanm avè yo. Èske nou. nou janm panse y ap kanpe, y ap kite lapolis vini elimine yo san yo pa defann tèt yo? E majorite konba ki mennen yo la, kiyès ki plis viktim? Se lapolis. Tounen vire bèl jèn gason nou yo ap pran dife nan cha ap mouri. Menm leta k ap voye yo a pa janm ouvè bouch li pou l di anyen. Kisa nou panse si e pa lapè pou n fè? Ameriken pap janm vin ede nou paske nou pap goumen kont yon lòt peyi, nou pap goumen kont Sendomeng, nou pap goumen kont Kolonbi, n ap goumen antre nou menm. Yo pa ka desann la avèk elikoptè yo kòmanse simen bal sou yo, simen bal nan tout katye popilè yo. Li pap gen sans. Nenpòt konbyen milyon ayisyen ap mouri. Verite a nou fò n pale l, nou pa kab iwonize. Men si yo di yo prè pou yo fè lame, paske avan lontan la ti jwèt sa nou wè Sendomeng ap mennen avè nou la, avan lontan y ap anvayi nou wi. Avan lontan sa w wè k ap pase Izrayèl, Liban, Palestin nan la, Dominiken ap fè nou l wi. Sa vle di si yo menm yo gen zam, yo abitye konn tire, yo gen tout taktik atè a la, si yo di yo prè pou yo depoze zam, pou yo fòme lame, Minimòm ba yo yon salè. Pa bliye, banm di nou ti bagay, yo konn abitye, m ap di l jeneral, I'm sorry, yo konn abitye kenbe zam. Yo gon salè nan kenbe zam nan. Men si w di yo leta, chè leta, chè Garry Conille se ou menm m ap adrese la, si w di yo pou yo depoze zam, kounya la ki faktori, ki gwo antrepriz ou kòmanse konstwi pou ba yo ti djòb de 1 jiska, menm si lòt la pa t gen chans fè menm nevyèm. Depi je l ka pa pete kle, menm si se konte l ka konte. Kòmanse konstri de gwo faktori menm jan Sendomeng. Kòmanse konstri de gwo mòl. Menm djòb mete nan sachè, omwen l ap konnen li gon salè pa semèn. Menm si l fè 10,000 goud, la li konnen li gon djòb nan men l. Si Konnya la malgre nou fè sa nou wè yo stil ap tiye moun konnya la moun sa yo depi nou jwenn yon bandi kap kidnape yon moun nou jwenn yon bandi kap tiye yon moun nap pran bandi sa nap sakrifyel sou plas piblik pa gen dwa de lòm pèn de mò men si yo pwopoze nou sa nou menm leta konnya la nou fè pòz nou fèmen je nou sou li nou di se lagè nou gen I'm sorry chè leta gè sa ou pèdil depi anlè paske bandi yo yo menm yo pap kanpe ba yo vin ban nou tiye yo nou dakò e poun tiye yo nap tiye yon pakèt inosan. Ki pa bezwen rive jiske la. Paske son sèl nou ye. Son sèl nou ye. Son sèl la nou ye. Ameriken pap sove nou, fransè pap sove nou. Nou konn pou le poukwa? Paske son frekansite li ye. Jounen jodi a si yon nwa ka kanpe tankou m ka kanpe sou tiktok la la map pale antanke nwa, se paske nou te goumen. 1804 nou pat gen zam, nou te goumen kont lame fransè. Enben jounen jodi a yap fè nou peye frekansite sa. So, kounya la yon bagay pou nou fè se youn anbwase lòt. Tout peyi fucking gen pwoblèm pa yo. Sispann fè 7 an medsin Ayiti epi pou al fucking leve bwat nan Amazon. Youn pase men nan kou lòt, pase men nan kou Ti Lapli, Izo. M pa bezwen konnen ou pa bezwen meyè zanmi Ti Lapli. Ou pa bezwen meyè zanmi Izo. Ok? Men pou nou ka gon nouvèl Ayiti, ann eseye fèmen zye nou pou n avanse. Paske si chak jou n ap di n ap voye polis mouri, si chak jou n ap mennen yon operasyon bullshit, li pa fè sans. Ban m yon ti moso chouchou. Pou chak grenn moun, pou chak grenn moun k ap ba live la la. Si demen si Dye vle yo ta tande yo wè Ti Lapli delivre Ayiti, kisa y ap di? Ou wè sa k fè Reginald Cangé fè yon mizik, m renmen l anpil. Ou wè pèp ayisyen, pa byen konn sa w fè pou reyisi. Rezilta w ba la li k konte. Se rezilta ki konte. Ok. Ou di kon, anfèt ou poze moun anba live yo, ou poze 2100 moun ki la kesyon, si yo ta tande se ou menm ki delivre Ayiti, kisa w ap fè? So, mwen menm m ap reponn ou nan kòmantè yo. And, nan nivo n rive la, pa gen mirak. E pa w ap just parèt Ayiti, ou soufle yon bagèt majik ou delivre Ayiti. Pou delivre Ayiti, fò m dakò, fò Richard dakò, fò Darline dakò, fò Sarafina dakò, fò Gwo Manje, fò Neyou, tout moun anba live yo fò yo dakò, epi yo kolabore ansanm avè w. Ou menm sèl ou pa ka delivre Ayiti. Garry Conille li menm li pa ka delivre Ayiti li menm. Se nou tout ki pou dakò, se nou tout ki pran konsyans. Men sa n ap pale yo la. Exactement. Sa vle di. Anpil moun, anpil moun nan dyaspora pa konprann anyen nan sa k ap pase Ayiti a la. Se sa yo ba yo sou rezo sosyo a e li yo kenbe. Jounen jodi a la plizyè jèn, plizyè moun ap monte rezo sosyo a ap pale de peyi, m panse s on chanjman li ye, m panse s on gwo bagay li ye tou pou n koumanse jwenn yon moun, moun nou pa t janm panse kòmsi nou te ka di yon mo nan bouch yo, Ki pa ta, kòmsi moun pou yo pa ta di, moun ki pou pa ta nan figi moun menm. E sa ou konn sosyete a toujou di. Men poukisa lè yo bezwen, lè nèg yo bezwen, lè yo bezwen pouvwa, yo ka antre anndan gran ravin, yo chita, yo dyaloge ansanm avè nou. Poukisa nèg sa yo t ap pale kreyòl ansanm avè nou? Poukisa lè yo vin pran pouvwa kounya la, se anglè, se lòt lang y ap pale? Pou yo reprezante pèp la. An reyalite, an reyalite, An reyalite, nou tout se moun. Nou gen dwa pa gen menm nivo, nou pa t leve nan menm katye, men nou tout se moun, nou tout s on sèl. Of course, sosyete nou an menm fè nou kwè ke si lòt la pa t lekòl tèl kote, li pa gen menm valè avèk entèl. Epi se youn nan jodi a ki vin fè, lè on bandi mete men sou on moun, li vin maltrete l plis paske l di si se pa t zam m te gen nan men m, m pa t ap ka aji avè w, nou pa t ap gen, nou pa t ap ka kontre. So, se tout ti pwoblèm sa yo pou n kòmanse analize pou nou fè on nouvèl Ayiti. So, antoulèka, m pral mete w, m pral voye w ale, men on sèl bagay, mwen tande sa w di a, e mwen pa vle kòmsi, pou kòmsi se jis li di nan bouch pou bèl diskou, ok, paske ou de, ou de, yo, ou deja gang nèt, ou pa gen anyen w ap. Manman cheri, menm nèg yo konnen m gen wi a non. Ok cheri. Sa vle di chouchou, ou pral mete ou pral met tèt ou ansanm avèk nèg yo, ti sa ki poko ka obeyi yo, m pa konnen si se pran yo nap pran yo si m pa di nou touye, paske touye pa ladan, nou pa bay vi nou pa ka retire vi. Men si se yon gran reyinyon rasanbleman nap fè. Li prèske fin rezoud wi. Sa vle di ke depi kòmsi moun Leyogàn, kòmsi depi moun Leyogàn a moun Gresye kòmsi gen yon vrèman maksimòm dyalòg pou m wè kisa yo bezwen. Kounye a nou pale sou li, pou wout la debloke, pou moun yo pa pase sou lamè ankò, pou yo pa tonbe nan lamè, pou yo pa pase nan mòn ankò. Wè, lanmò 100 jou tou, di l manyen anba mòn kabrit. E pa lanmò 100 jou ki gen kontwòl anba mòn kabrit. Paske la aktyèlman la, lè moun yo imigrasyon debloke yo, lè yo rive y ap pase mòn kabrit, yo vòlè telefòn yo, yo fè tout aksyon sou yo. So, pale avèk lanmò tou. Paske bagay la di tout kote. Konprann? N ap antre lakay nou, men mwen. Sèm, ban m di w lòt bagay ankò zanmi pa m. Lapli, poukisa w pa pale avèk mesye 103 zonbi yo? Nèg yo tou pou w la anlè a. Nèg yo tou pou w anlè a. Pale avèk mesye yo, fè yon ti dyalòg avèk nèg yo. Di nèg yo, di nèg yo konsa, pran konsyans. Pran konsyans, mete mete yo nan stil jan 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 tout moun ap chache yon lapè nan peyi a, di yo pran konsyans pou. E konnen w pa konnen kouman m pwofesyonèl, kouman m ap pale a nèg yo, kouman m ap travay a nèg yo, m ap montre kouman nèg yo pou viv, kouman. Kounye a la, mesye Ti Lapli, ou konnen kisa w pral fè? Kounye a la, kòm ide yo ou genyen yo deja, ou tande yo deja, m panse ke kounye a la lap lesansyèl pou mete ansanm avèk tout gang yo, ke gang yo mete ansanm paske nou chak gen nivo pa nou nan gang lan, pou yo met ansanm si se yon gran, si yon nòt yap sòti pou yo pwopoze sa nou vle. Nou pa bezwen pè blogè yo, yap Nèg yo pa ini vre, madam, nèg yo pa ini vre, gen divizyon. Gen divizyon. Nèg 103 zonbi yo avèk gon pati nan nèg Site Solèy yo, gon pati nan nèg Site Solèy yo ki pa poko gon. Richard wap voye boutèy nan pwogram mwen. Richard ou pa kab di moun ki pa ini. Nan moman la se pa bèl diskou nou bezwen, nou pa fucking bezwen bèl diskou. Nou bezwen yon aksyon rapid. Ou konn lè yon fanm ansent pral akouche fò yo pran timoun nan anndan l pou timoun nan pa toufe. Se sa n bezwen. Lapli m ap pale ansanm avèk ou kaporal. W ap al al yo ansanm avè yo paske w di depi w live yo tout tande m kwè gen 2100 moun ki la. N ap fon soti yon nòt. N ap soti yon nòt, mwen menm prè m ap pataje l, m ap poste m pa bezwen konnen, n ap pwopoze leta sa nou vle. Swa nou bay leta 72 è pou l reponn nou, swa nou bay yon semèn pou yo reflechi sou tout sa nou mande yo pou yo reponn nou. Èske w tande m byen? Èske w ap fè m favè w ap fè l pou mwen? Kounya la, lè nou fin bay leta lis sa nou mande l, kounya la n ap rete swiv pou leta ban nou repons. Lè leta fin ban nou repons, paske of course gon gouvènman la, paske m wè se echanj de minis k ap fèt. Pa gen leta bebe, pa gen leta non. Non, enben, si pa gen leta, ke yo pa la, ke pèp la, pèp la chwazi moun ki pou dirije la. Gade byen pou w wè, e kidnape yo, nèg yo kidnape peyi a. Kalkile pou w wè, nèg yo fin touye Jovenel, ou te wè te gen fòs militè t antre nan peyi a? Jounen jodi a, si tout fwa w pran, moun yo ap di w pran, n ap goumen kont pèp la. Kiyès ki te kite Ariel deyò? Nou menm ki kite Ariel deyò. Jounen jodi a, poukisa politisyen yo t ap rele aba Ariel la? Poukisa yo pa t mete ansanm a polisye, yo te tou yo te tou fon jan pou yo te wè kouman yo te ka soti Ayiti nan sa l ye a? Ok, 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 Kaporal Lapli, Kaporal Lapli, m konprann sa w di a wi, men le pase fè le pase. Ann vanse pou yon 2025 nou pral antre la la pou n gon lòt ide de Ayiti. Le pase se le pase nou pap retounen sou pase. Jovenel mouri nèt, Ariel disparèt nèt, nou pap pale de sa yo. Kounya la nap fon nòt, nap bay lapolis on nòt paske kanmenm fòn fè lapè avèk polis yo paske yo polis yo se nou menm ankò. Nou se polis yo, polis yo se nou menm. Ou konprann mwen? So, n ap pwopoze Leta sa nou mande yo. Se yon nòt pou n fè. N ap fè nòt la, epi n ap bay Leta 48 è oubyen 72 è pou l reponn. Si l pa reponn, n ap atake Leta. Men pliz pa atake pèp la. Leta pou n atake. Paske nou konn kote minis yo rete, nou pa ka bay manti. Nou konn kote senatè yo rete. Nou konn kote Garry Conille rete. Kounye a la si se èd, kòmsi m pa konnen, si se èd Sinaloa n ap mande, si se èd m pa konnen Antoine Guzman n ap mande, m pa konnen si w konn non sa yo m ap site la, gwo gang Meksik, gwo katèl yo. M pa konnen si se èd yo n ap mande pou n met ansanm pou n goumen a Leta. N ap mete tèt nou ansanm, n ap sot yon nòt, n ap sot yon nòt pou lapolis, n ap sot yon nòt pou Leta, pou gouvènman ki la. M pa bezwen konnen ki sa l te ye, si l te 7 tèt, si l te 8 tèt. Si yo pa dakò nan 72 è nou ba yo a, pou yo ban nou yon repons, si yo di e lagè nou, yo bezwen, n ap fè lagè avè yo, se libète ou lanmò. Èske w dakò avè m? M dakò avè w wi. Eben nou fini wi so mèsi le fè ke w te pase nan live mwen. N ap travay. Pa bò kote pa n ap travay anpil wi. N ap travay anpil wi. N ap travay anpil. Eben ok m espere travay la pote fwi. Mèsi bokou. Mèsi anpil tou manman. Yes. Ti lapli monte nan live mwen nou tout rele kèm ap sote kèm paka kase men poukisa pou kèm pral kase paske nan moman m rive a la m pa wè anri wo m pa wè anba.